ap kòmanse bilten nouvèl nou jounen jodi a avèk yon gwo ranfòsman sekirite k ap fèt pou peyi Dayiti nan moman an la. Se yon gwo anons ki fèt e ki ta ka fè yon diferans nan kriz sekirite sa a k ap paralize peyi Dayiti. Nan moman sa a, nou aprann ke Sekretè Deta ameriken an, Marco Rubio, fèk konfime ke Lèzetazini resevwa angajman pou deplwaye prèske 7500 pèsonèl sekirite pou nouvo fòs represyon gang nan pou al kwape ensekirite ann Ayiti. Pou ede nou konprann enpòtans ansanm avèk manyitid anons sa a, n ap rejwenn jounalis kolaboratè nou Jacquelin Belizaire sou platfòm Tele Imaj yo. Jacquelin, byenveni. Jacquelin, okòmansman, nou t ap pale de yon efektif de 5500 sòlda. Jodi a, kantite pèsonèl la ogmante. N ap pale kounye a la de 7500 pèsonèl, Jacquelin. Wi, efektivman, Valerio, se yon sipriz, nou ta di yon sipriz de tay, yon sipriz majè. Sekretè Deta ameriken Marco Rubio presize ke se vre se te 5500 ki te prevwa, men Washington reyisi li menm jwenn yon angajman o nivo entènasyonal pou y ale jiska 7500. Chèf diplomasi amerikèn nan, palan de Marco Rubio, li menm li kontinye ensiste pou ke lòt peyi, pa egzanp nan Amerik Latin nan e nan rès mond lan, pou yo menm pou yo vin pote kole, pou yo kontribye plis nan fòs sa. Fò n di ke tout koze sa yo ap pale, se apre ke te gon desizyon ki pran o nivo du Conseil de sécurité de l'ONU, ki te pran yon desizyon nan fen mwa de septanm nan, kote ke yo vle transfòme misyon MMAS la, misyon miltinasyonal pou mentyen e sekirite ann Ayiti a. Se yon misyon ke yo te souvan di ke, enben, l pa gen ase finansman, li pa gen ase defektif, e yo te vle fè l, yo transfòme l an yon veritab fòs, sa yo rele fòs represyon gang yo. Se yon chanjman de non, men se sitou yon chanjman de, a plizyè nivo. Pa egzanp, finansman yo vin diferan e sitou gen plis pèsonèl. Men, Valerio, malgre tou sa, n ap dakò avè m ke, enben, toujou gen pwoblèm nan peyi Dayiti, gang yo kontinye ap simen laterè, popilasyon kontinye ap kouri oubyen ap mouri paske gang yo, yo menm, yo pa sispann, yo pa chome. Donk, anpil moun ap tann gwo fòs sa, fòs represyon gang nan, ki pase kounye a a 7500 selon chèf diplomasi amerikèn nan, Marco Rubio. Efektif la ogmante, se vre, e ou sot di l talè a la, ensekirite a toujou ap fè anpil ravaj nan peyi Dayiti, notaman nou konnen nan Latibonit sa k sot pase a la resaman, deja depi 2 semèn de sa, nou konnen gang yo montre prezans yo de fason trè agresiv, trè vyolant nan zòn Latibonit lan. E bon, nan Pòtoprens, nan kapital la, y ap pale de prèske 90 pousan teritwa nan kapital la ke gang yo arive kontwole. Si efektif lan ogmante, se vre, 7500, kounye a y ap pale de sa, men kounye a la nou konnen tou ke finansman fòs sa a se te toujou yon pwoblèm. Kote ke, eben, sa te yon andikap pou premye misyon avan an, misyon entènasyonèl yo toujou ap fè fas avèk kesyon de finansman, paske pa bliye peyi manm yo ta sipoze kontribye pou yo kapab finanse fòs sa a. Fwa sa a, kesyon finansman an toujou teni, e èske yo arive rezoud pwoblèm finansman fòs la? Wi, Valerio, se absoliman byen di, e se dezyèm pwen fò nan anons ke Washington fè nan vwa Marco Rubio, sekretè deta ameriken. Fò n di ke chèf diplomasi amerikèn nan, li menm li afime ke donatè yo, yo kòmanse pase a la kès, yo kòmanse, enben, bay lajan pou finanse efò sa. Dènyèman la, nan New York, te gen yon reyinyon ki te fèt, kote menm ke Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé te la, chaje dafè la, ameriken an, palan de Henry Brewster, misye te prezan. Donk, se pandan yon konferans ke yo te fè, se yon konferans ki te fèt a huis clos, sa vle di ak tout pòt fèmen, nan dat 9 desanm. E 2 ko-òganizatè reyinyon sa, se te Lèzetazini avèk le Kanada. E te gen 18 antite yo menm ki angaje yo pou yo founi non sèlman pèsonèl, men osi pou yo bay resous avèk yon soutyen teknik. Se yon siyal pou anpil moun, pou moun k ap analize, se yon siyal fò aprè ke te gen anpil difikilte ke yo te rankontre nan misyon avan ke Kenya te ap dirije a. Ebyen yo te gen di mal pou yo te jwenn de gwoup ame, yo te gen di mal pou yo te ranmase lajan, tankou w sot di l la. Men daprè sa Marco Rubio, li menm ki se sekretè deta ameriken, enben li menm li di ke gen anpil antite ki deja yo menm bay kòb. Dayè gen Lalmay tou nan wikenn nan la ki pale de kòb ke Lalmay bay, gen lòt peyi ki deja bay, gen lòt peyi ki di ankò ke yo pral bay. Donk gon dinamik ki fèt la, m pa konn èske se yon nouvo paradigm, gon jan ke nèg yo wè bagay la ki diferan pa rapò ak premyè misyon MMAS la, men sèt fwa si nou wè ke genyen yon veleyite, yon volonte genlè pou mesye yo, bon, ben, pa di mesye yo, peyi yo oubyen donatè yo, pou yo bay plis kòb pou vrèman ke, enben, fòs sa a, li kapab vrèman jwenn, rive about de fenomèn gang ame sa ki kontinye ap simen, fè san koule nan peyi Dayiti. Aparaman, jan w pale la, Jacquelin, e nou gade efektif la ogmante, 5500, 7500, 5750, kounye a 7500. Ok, nou, sa se efektif la. E ou sot eksplike nou ke kounye a la, il semble ke peyi donatè yo deside, mesye genlè ap debouse pòch yo la, y ap avanse avèk finansman pou fòs sa. Nou remake ke efektivman, genlè entènasyonal la deside, piske pa rapò a mesaj sa ke jisteman Premye Minis Alexis Dieu Fils-Aimé lanse la nan Pòtoprens, se te kanmenm pandan wikenn nan, kote ke l te fè de deklarasyon nan rasanbleman ki t ap fèt nan lakou Pòtoprens, li di kareman ke si pa gen sekirite, li vle al fè eleksyon, li vle ale vè lèzeleksyon. Men si pa gen sekirite, dimwen, si ensekirite a pa kwape, p ap ka gen eleksyon. Il semblerait que sa, il semble, se youn nan pwen ki ap fè entènasyonal la genlè pran desizyon fwa sa, e yo vin gon lòt ton nan kesyon deplwaye fòs la pou kapab finalman debouche sur les élections. Piske efektivman nou konnen bandi yo menm kontinye ap fè zak e vyolans nan peyi a. Donk, grann kesyon an, non sèlman aprè dat 7 fevriye 2026 la, ki se dat, cette date butoir finalman, kote ke manda KPT a fini, mentnan eleksyon se yon lòt gwo kesyon pou yo. Mentnan n ap gade ki anje ki genyen, vrè anje yo pou deplwaman fòs sa a, kisa l reprezante pou popilasyon nan Pòtoprens, nou p ap menm di peyi a non, men kapital la omwen, kote ke se la ki se le noyau de tout desizyon politik yo. Wi, anje a klè Valerio, e ou sot di sa ke Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé nan okazyon fowòm ke yo ta fè pou kazèk la, li di pa gen eleksyon san sekirite. Donk, m pa menm konprann ke li menm di sa paske cela va sans dire. Ou pa ka fè eleksyon si pa gen sekirite. E se yonn nan anje yo, se ke yo ta renmen ke fòs sa li menm, Valerio, e li vin vrèman fè yon bagay ki vrèman solid. Donk se yon anje vital. Gang yo pratikman, tankou ou sot di l deja trè byen, gang yo prèske kontwole tout kapital la. E daprè Nasyonzini, anviwon 90 pousan, yo kontwole 90 pousan nan kapital la, Pòtoprens. E lè w pran, pa egzanp, moun k ap fè analiz yo, Valerio, yo di w konsa ke lè w gen Lwès, lè w gen Latibonit e le Plateau Central, ou gen plis ke 50 pousan elektora kote ke moun pa ka fè kanpay, moun p ap ka al vote. Donk sa vle di ke èske w ka fè yon eleksyon pou ta kite gwo franj sa nan elektora a? Non. Chif yo, e chif yo terifyan. Se anpil chif, notamman nou di ke plis ke anviwon 90 pousan kapital la nan men gang yo, men gen 1 milyon 300 mil moun ki deplase. E non sèlman moun yo deplase, yo kite kote yo ye a, men y ap fè fas tou a yon kriz alimantè. Kote ke moun nan, lè l deplase, l pa konn kijan l ap manje, gen de fwa leta pote yon ti bagay, men lè w pote yon ti bagay, se vrèman si peu que rien. Donk la ankò, se tou sa ki ap eksplike anje a ki yon anje vital. Sa k pi rèd la ankò, UNICEF estime ke timoun yo reprezante 50 pousan nan gang ke nou wè yo. Donk, lè w gade gang yo, se jèn, se timoun, e se sa UNICEF denonse jounen jodi a, li di ke 50 pousan. Ou imajine nou ke tout gang ame sa yo, 50 pousan ladan yo, se timoun. Gwoup sa yo yo menm, yo chaje avèk zam, e souvan zam yo se gen lè se zam lou, e se zam ki soti, tenez-vous bien, Ozetazini. MMAS la, sa vle di misyon ki te la pou soutyen sekirite nan peyi Dayiti a, enben ki te la avan, enben misyon sa te gen 1000 moun anviwon, men kounye a, Valerio ap pale de 7500 sòlda e polisye, e objektif la se vrèman kontwole tout zòn yo, epi, enben, mete gang yo an eta pou yo echwe, fè yo pati, touye yo, gen moun ki di touye yo, oubyen fè yo vrèman libere tout zòn nan, notamman kapital la, Plato Santral, epi Latibonit, pou eleksyon yo kapab fèt. Donk se lanje, lanje prensipal, se etabli sekirite nan peyi a pou pèmèt ke eleksyon lib, onèt e demokratik dewoule nan peyi a, e tankou w sot di l, la date butoir, se sitou pou KPT a, wi. La date butoir, se ke KPT a dwe kite pouvwa a le 7 fevriye 2026, byen ke gen de nyans ke m wè ke ou t ap pale avèk yonn nan konseye prezidan an, an palan de Fritz Alphonse Jean, li pale tou de la mission et du mandat. E l ap fè nyans, l ap fè semantik, men de tout fason yo di ke KPT a dwe ale e gen anpil menm sektè nan vi nasyonal la k ap mande le départ du KPT et aussi du gouvernement. Tout à fait, tout à fait. Enjeu très lourd pour Haïti, pour l'avenir politique de peyi a, et évidemment avèk klas politik la li menm, sektè politik lan ki yo menm tou ap gade yo menm, gen plizyè moun, nou gade plizyè sektè k ap eseye fè des propositions de sortie de crise. Donc voici donc, encore une fois, en face à enjeu sa, enjeu sa ki fas a yon ensekirite, yon endesizyon, anfen, yon avni ki pa fin twò klè nan zafè politik nan peyi a, fin twò klè nan zafè politik nan peyi a. Yon fòs kanmenm ki pral oblije rapidman, rapid, rapid la debake an Ayiti. Y ap pale de mwa davril e ane pwochèn, donk byento kanmenm, pou fòs la dan sa totalite kapab deplwaye an Ayiti. Pandan se tan, Jacquelin, m ap fè yon ouvèti pou m di ke se kòmsi, alò se yon pèsepsyon, nou menm kòm jounalis n ap obsève, il paraît que, ok, yo prèske rezoud pwoblèm finansman fòs la. Kounye a la, Marco Rubio pale de yon ogmantasyon nan efektif la. Kounye a se 7500. Tout anons sa yo, tout enfòmasyon sa yo k ap sikile, m si e sèten ke y ap sikile an Ayiti tou. Aparaman, aparaman, m ap di byen, se obsèvasyon n ap fè, bò kote pa bandi yo, eben, tout sa yo pa di anyen, genlè bandi yo pa, sa pa deranje bandi yo, sa pa fè yo anyen. Sa fè ni cho ni fwa, bandi yo genlè kenbe menm pozisyon yo. Se kòmsi n ta di w, alò pou n fè yon analoji, yo di w gen yon gwo nèg k ap vin pou ou, y ap voye yon moun vin pou ou, y ap vin regle w, y ap vin jere kesyon an avè w, epi w poze, ou poze kou makafe, sa pa di w anyen, ou kontinye ap fè dè egza, wi, w ap fè dè egzasyon e kòmsi n ta di w sa pa vrèman di anyen. Sèten obsèvatè k ap gade, yo di èske vrèman fòs sa a pou tout bon vre l ap efektiv? Efektiv dan le sans ke fwa sa a se pa sèlman vin si ou vle, siveye oubyen fè pòs nan diferan pwen estratejik nan peyi a, les axes routiers, edifis piblik yo. Men fwa sa a, daprè tou sa enfòmasyon k ap sikile, enben fòs sa a ta genyen pou l akonpanye Lapolis Nasyonal Dayiti e Lame Dayiti pou fè fas kare avèk bandi yo. Men jiska prezan obsèvasyon n ap fè, e kèk moun k ap obsève yo menm tou, les analystes et les observateurs, yo wè ke bandi yo alèzeman alèz, yo kontinye gade non, ap byen fonksyone nan peyi a kòmsi de rien n'était. Se yon parantèz nou t ap fè pou n montre kisa nou obsève. Yo gen bèl kay, y ap bay presyon, y ap fè live, yo nan rezo sosyo yo. Men bagay sa yo tou, yo rive Washington, Valerio. Fò n di ke se yon kesyon k ap debat sou plizyè rejis, nan plizyè rejis, e sou plizyè tablo. An Ayiti, trè natirèlman, paske se lespas nevraljik de sitiyasyon an. Enben, New York tou, paske gen Nasyonzini, men tou gen Washington. E n ap wè ke Washington li menm, gen de desizyon ki pran o nivo Kongrè a. Nou wè ke gen 180 jou la, apre pwomilgasyon lwa sa sou bagay kolizyon kriminèl la, e 180, apre sa 90 jou, e 180 jou a, enben, se Marco Rubio ankò ki gen pou l bay yon rapò, yon rapò sou gang yo, yon rapò sou chèf gang yo, yon rapò tou sou moun ki nan konfyolo, les membres des élites, ke se gwo komèsan, gwo bacha, gwo politisyen yo menm k ap finanse kesyon gang nan, enben tou sa yo, Washington ap trete kesyon sa. Donk gen plizyè bagay k ap fèt an paralèl, gen fòs sa, fòs represyon gang nan, li menm k ap pare pou l vin ann Ayiti. Mwa davril la se un peu loin, bon, se yo ki dirijan ki konnen. Epi gen tou kesyon kolizyon kriminèl la, moun ki yo menm ki kontinye ap finanse gang yo, ki pèmèt ke gang yo kontinye ap simen laterè nan peyi a, yo alèz kòmsi de rien n'était, pa gen pwoblèm. E donk sa vle di ke nou kwè ke gen anpil kesyon k ap poze, e menm mande mwen menm pèsonèlman poukisa ke yo pran tout tan sa jis an avril, se lwen, byen ke nou dakò avèk selon dekrè elektoral la, genyen le 30 out se premye tou a, gen 6 desanm 2026 se dezyèm tou a, epi 20 janvye 2027, y ap bay rezilta pou 7 fevriye 2027, gen yon nouvo prezidan epi yon nouvo pèsonèl politik. Donk tou sa se o nivo chif, tou sa se o nivo dekrè elektoral, men nou konnen ke pèp la li menm l ap tann rezilta konkrè pou l wè ke, ebyen, l ka kòmanse, yo ka kòmanse soti.